chak jou, paske la, nou gen lundi au vendredi. Nou gen yon egzijans. Mesye, ou konnen lavi a fè ke lè yon nèg fè efò, gen apresyasyon ke w gen nan sosyete a. Fòk ou jwi de li. Hein, fòk ou jwi de li. E Izolan p ap ka rete, maten ou kraze emisyon nou, paske pa prensip, e pa kounye a nou ap pran moun. Men ou fè efò. M se mèt kay la tou. Efò ou fè nan lavi w. M se mèt kay la tou. Wè, toujou la. Eben, e paske l konnen menm li pa ka soufri lè l vin la tou. Ou wè sa m vle di w. Kòman nou ye, Izo? Bon, nou anfòm, n ap di bonjou, bonjou avè tout ekip Maten Deba, epi bonjou ak tout Ayisyen k ap tande nou la. Epi, mwen di mèsi pou privilèj sa. M pase la, m pa p rete vre. Men, Pyè Maten, kòmsi w te konnen, m pral la, e tribinal m pral la. Anvan n al tribinal, m oblije pase la. Se sou kesyon afè moun k ap vòlè tè moun nan peyi a. Se poutèt sa m di anvan m desann tribinal la, fò m pase la nan emisyon paske se sèl radyo m ka di m tande spòt kote y ap pale de moun k ap vòlè tè nan peyi an, m di bon, m pa ka pa pase la. Pa di m ou sibi bagay sa a tou? Non, men sa k vin rive, se fanmi m ki ap sibi bagay la. Akayè? Akayè, nan yon zòn ki rele Koray, e Kakòt. E sa k vin rive, m gen yon bòfrè mwen, e papa l se frè papa l ki la. E se pa misye, se tonton l. E yo sou diskisyon afè tè, e m kwè moun yo gen tè yo depi byen lontan. E kounye a gen moun ki di tè a se pou yo l ye. Epi nan di tè a se pou yo, chak tan yo vini, yo vin avèk de polisye a kagoul, vin avèk kanntè, moun a manchèt, kou jaden moun yo pare, yo koupe bannann yo, y al avè yo. Oh oh! Non, sa e vòl, sa e vòl. Yo koupe bannann moun yo, y al avè yo. Epi, gon dènye, dènyeman la, sa ka gen 3 mwa, epi yo vini nan jaden, yo jwenn papa bòfrè m nan, yo pran l, y al avè l. E pandan yo pran papa bòfrè m nan, y al avè l, epi m gen yon tonton m ki rele m, li di, Izolan, e sèl nou nou gen Ayiti, ba yon kout men pou nou ka jwenn papa bòfrè m nan. So, n ale nan tout komisarya, n ale gran prizon, n al tout kote, nou pa jwenn kote. Nèg yo pran l Akayè, premye kote nou fè, n al nan komisarya Akayè a. Yo di nou yo pa depoze, yo pa depoze l la. Nou fè tout wout yo nèt, nou pa jwenn li. Kounye a, kisa n fè? Mwen pran fanmi moun yo, m al DCPJ, n al pote yon plent. DCPJ di m sèvis sa pa sèvis pa l, y ap voye m nan lòt sèvis ki menm anndan DCPJ. Yo di sa se yon anlèvman, se pa kidnapin li ye. Epi nou mennen dosye, n al pakè. Men tout moun, tout popilasyon nan zòn nan wè ki moun ki vin pran e Samonnen ki se papa bòfrè m nan k al avè l. Dosye a vin fasil, si yo wè kiyès. Yo wè l, yo di se entèl, se entèl, se entèl, se menm moun ki konn vin chak ane, chak tan vin koupe bannann yo, se yo menm k al avè l. Yo vin nan zoreken san plak, yo vin avèk, nou pa konn si se vrè simo, nèg k abiye an simo, kagoul, y al avè l. Oke? Pandan m ap pale avè w la, nou fè demach, nou fè demach, nou la. E kounye a DCPJ di se pakè k pou ba yon manda ki pou arete, pou yo menm pou yo arete moun sa yo. Paske y ap mennen ankèt la. Enben, lè nou rive anba a nan pakè, nou fè yon premye envitasyon, yo pa vini. Nou fè yon dezyèm, yo pa vini. Nou fè twazyèm, yo pa vini. Yo pa janm vini. Sa gentan gen 3 mwa depi n ap chache. N ap chache, y ap chache papa bòfrè m nan, yo pa janm jwenn li. Ok? 3 mwa. 3 mwa. Kounye a n ap avanse. Nou still ap avanse paske rechèch, dosye nan men DCPJ, n ap tann. Mwen menm, sa m vle di, m pa gen pwoblèm yon moun di tè se pou ou oubyen ou gen tè, m pa konn anyen nan afè tè. Sa vle di, m panse se lajistis ki pou di, oke, oke, si tè a se pou ou vre oubyen l pa pou ou, m pa konn anyen nan dosye tè a. Men mwen menm m t ap ede moun yo jwenn papa bòfrè m nan ki disparèt depi 3 mwa. Kounye a vin gen yon bagay. Nan 3 moun yo site non nou fè plent pou yo, pakè avèk DCPJ, gen youn ki dakò pou l al pale pou l di se li menm li pa t nan leve e moun nan. Pèsonaj la, wi. Pèsonaj la. Se lòt moun ki t avè l yo, se yon presyon yo t ap bay, men yo tiye nèg la. Ah bon? Wi. Kòmsi moun n ap chache depi 3 mwa a? Wi. Oh, bay yon klòch, bay yon klòch. Oh! Wi. Kounye a yo di yo tiye nèg la. Kounye a nèg la, m kwè l te di l pral pote, li pral DCPJ, m pa konn si l t al DCPJ an vre, men l te di l pral DCPJ. Paske li menm li se yon moun nan zòn nan ke tout moun konnen tou. Nou se, mwen menm anpil moun sezi paske m pa konnen l. Anpil moun sezi. Izolan. Anlèvman an fèt. Wi. Gen moun nan zòn nan ki wè kiyès ki fè anlèvman an. Wi. Misye mouri. Wi. Sa vle di moun ki fè anlèvman an se li menm ki. Kounye a yo, non, kounye a yo site non misye nan anlèvman an. Kote dosye a pral pi grav nan moun, misye ki te prè pou l al DCPJ, pou l al bay. Li menm voye manda bay 2 lòt moun yo. ke nou te di, yo site non yo nan bagay la, paske yo di se yo 3 ki te vini avèk lapolis ki fè sa. Li menm li di non, li pa t la kòmsi pou yo te tiye mesye a, li te la pou yo te, on manda arestasyon pou yo arete l. But nèg la vin mouri kounye a, li menm fanmi l genlè ap ba l pwoblèm, nou pa konnen, ebyen moun k ap pale nan tèt li. Sa k vin rive, pandan li fin bay nouvèl, papa bòfrè m nan mouri, epi apre de twa, apre yon semèn konsa. Yo tiye misye tou? Yo di yo jwenn li pann. Ah, se nòmal, monchè. Se nòmal, wi. Yo di yo jwenn li pann. Kounye a, yo di yo fin jwenn li pann. Kounye a, sa k pi di an kounye a, menm stil de nèg sa yo, yo fè envitasyon, yo envite moun yo, kounye a yo tou mete non m nan envitasyon paske yo konnen se mwen menm ki t ap ede moun yo jwenn e chache papa bòfrè m nan, kounye a yo tou ban m envitasyon a pakè. Ou konn sa k pi fè m mal nan dosye a, m rive pakè. M p ap ba w manti, premye moun m al devan l lan, m gentan wè l nan dosye an. Premye fwa nou t al pakè a. Se sa k fè lè m ap tande emisyon Maten Deba sport la, m di mesye, nèg yo pa konn ki sport yo fè la, yo pa konn sa k ap pase nan peyi an. Jodi a la nan Côte-des-Arcadins bò lakay mwen, moun yo fè nèg nan mòn ap goumen avèk moun Côte-des-Arcadins, moun Côte-des-Arcadins ap goumen avèk moun nan mòn. Kote moun nan mòn ka jwenn zam pou l goumen avèk moun yo? Se ta de moun a vès ki kache dèyè bagay la, ki mete moun yo nan tout divèsyon sa, nan tout diskisyon sa yo. Jodi a, si n ap viv nan yon peyi kote jistis lan klè, moun pa ka jwenn jistis, kòman fè pou pa gen chèf zòn? Si m te gen chèf zòn bò lakay mwen, ou panse nèg la t ap ka vini, li pran papa bòfrè m nan, li leve l al avè l konsa? Men si Leta absan, fòk gon lòt moun ki di prezan. So, se sa, se sa k ap rive, se sa k vin rive nou la, nan yon peyi kote mwen m di w m t al pakè deja, nou fè envitasyon, yo di n, o, moun nou envite a malad, li p ap vini. Men ki jan. E yo k di w moun nan malad, li p ap vini? Wi, yo menm ki di n sa ki malad, wi. Pakè a k di nou sa, moun nan pakè? Li di l nan pakè a. Kounye a, komisè a, m oblije fè diskisyon a komisè anndan, m di komisè a, tout di l. Bon, nèg yo vin avèk moun. Yo vin avèk moun a zam, yo vin a moun a manchèt ki pou vin nan jaden moun yo. Pandan yo rele n, yo di men moun yo anvan. Nou di, moute nan komisarya Akayè a, di men sa k ap pase anba. Komisè a di, nèg yo pa t gen dwa vini san yo pa pase lòt bò a, se yon dezòd. Men ou di se yon dezòd ou menm. Desann, fè entèvansyon pa w, aji. Li pa aji, li pa ale. Paske nèg yo vin a tout jij de pè yo, m pa konn kote yo sòti avè yo. Nèg yo vin a tout moun yo. Yo vini fèt e founi. Wi, nèg yo vin tou kòrèk, epi yo pa vle pase nan vwa legal la, epi men kijan men kijan, antouka, men kijan n ap avanse. Si ou menm, ou gen fanmi ou k tonbe nan yon bagay konsa, ou rive ou se yon moun ki koni, se yon sipèsta ou ye, ou wè se konsa yo pran nou nan pakè. Bon, si se yon moun yo pa t konnen. Li pa t ka antre ditou. Antouka, Izolan e mikwo a la pou ou. Alò, alò, se. Mwen menm se Charlemagne Cadel. Ok. Ce qui signifie. Avanse sou mikwo a. Ce qui signifie, mwen gen 8 timoun. 8 timoun. Pale nan mikwo a dirèk. 8 timoun, ce qui signifie, pandan m gen 8 timoun nan, yon sèl ki rete isit, ki nan dènyè ane. Ok. Tout lòt yo nan peyi etranje. Mwen te nan peyi etranje, m fè yon 16 an nan peyi etranje, lè m wè peyi etranje ap maltrete m, mwen vin travay teren m. M pa t konn gran papa m ki te gen teren. Se yon jeneral li te ye. Se papa m mwen rekonèt. Pandan m rekonèt papa m, papa m vin fè avèk manman m, m pa konn ki dat gran papa m te fè l. Epi nou menm, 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 papa m mouri, mwen kontinye ap travay teren. Tout separasyon teren papa m vin fèt nan nou 11 pitit papa m te gen li menm. Epi sa k vin reprezante, lè m rantre vini, mwen tande nèg yo ap di konsa ke wi, yo depanse lajan, depanse lajan. Men m sonje gen yon bagay ki te regle depi sou Duvalier an 1962. An 1962, sa k vin reprezante, mwen jwenn papye a, M ale, mwen rele tout moun, mwen di, bon, mwen jwenn papye a, se nan kou dapèl bagay la te regle, nou pa bezwen fatige nou, nou ale nou konsilte kabinè davoka. Men nèg yo, tanzantan yo monte sou teren an, avèk yon seri de nèg avèk gwo zam fann fwa, gen yon seri de nèg ki mete inifòm sou inifòm yo dechire. Bandi yo mennen. Men mwen menm, yo toujou ap mwen toujou ap sovgade vi mwen, lè m wè bagay konsa, m pa vle pote tèt mwen boure devan nèg san fwa ni lwa sa yo. Sa k pase, Sa k vin pase, mwen vin rete la, tanzantan nèg yo vini, yo vin avèk yon pakèt nèg ame, fè debalizaj. Lè yo vini, sa yo revandike? Tè a se pou yo oubyen? Tè a se pa pou yo. Yo vin pran tè. Yo vin pran tè. Yo vin pran tè. Bon, nèg yo pandan n ap travay la aktyèlman, nèg yo jwenn wa vin avèk yon seri de nèg ame, avèk zam an men, monte avèk apantè ap fè apantaj. Oh, oh. Bon. Pandan nou okipe teren an, wi, ap fè apantaj. Antouka, ou konnen nou kraze tèt emisyon an la. E Izolan se yon sèl bagay nou ka di w. Desann epi fè nou konnen tout sa k gen. Bon, wi, se poutèt sa m pase la. Mwen menm, premye fwa lè sa te rive, yo te fè m pale avèk minis jistis ki te la. E li te di l ap mete pye l nan dosye a, men misye pa la ankò. Paske mwen menm, mwen m te vle, m konn Maten Deba anpil moun ap tande l. Sa vle di moun ki nan tèt peyi an, e sitou m te wè premye minis Jouthe te di yon lè si Izolan pa l la. Bon mwen si m se Izolan pa l vre, mwen menm m ta renmen minis Jouthe, premye minis nan peyi m nan, foure bouch li nan dosye sa nan peyi an. Paske sa pa ka, sa pa ka rete konsa. Non, dosye tè a, li dwe rezoud. Li tèlman anraje jodi an. Si nèg la fè nenpòt, bon, 3 mwa yo disparèt nèg la. Hein? Epi nou pote plent pou moun nan. Ou ka wè premye minis lan, poukisa ou pa fè efò pou wè l? Bon. Non, desann avan, tou depan de jan bagay la ye. Premye minis lan, se li menm ki premye minis. Bon. Pa gen pwoblèm, men sof ke mwen menm jodi an, m pral nan pakè avèk moun yo, m ap akonpanye moun yo m al nan pakè, paske mwen sa k fè m pase nan radyo, nèg yo kriminèl yo ye. Si nèg la gen dwa pase, li tiye yon moun, epi li pran non lòt, epi menm moun sa a envite w nan pakè ankò, epi m di w premye fwa m t al nan pakè m te fè envitasyon, m te fè diskisyon avèk moun yo, paske m di, paske m pa konprann, ou pa ka di m men ki lè, men komisè an tèt nan pakè a te fache kont dosye a, li te di anndan, si jodi an n ap tranche konsa, demen y ap tranche konsa pou nou tou. Ou konprann? But, men jodi. Komisè sa pa la ankò, Lafontant li pa la ankò. Li pa la ankò? Non. Non, li demisyone. Ah, men desann. Non. Non, men se pa kote yon moun ou prale, se lajistis peyi w. Non, men misye te tranche byen, wi, jou an. Misye kanpe byen fò anndan devan tout moun, li di, si jodi an n ap tranche nou antanke avoka oubyen jij, konsa n ap fonksyone anndan, bon, demen konsa y ap tranche pou nou tou. Ale, ale non, pou ka wè sa k genyen. Sa vle di, antouka, pa desann san avoka w, non? Non, m pa pral avoka, m pa pral, tout avoka an bay avoka, m pa pral avoka, m pa pral avoka, men sof ke mwen m pa nan dosye non, m t ap ede moun yo, dèske m t ap ede moun yo, yo tou envite m tou, se tankou pou yo fè m pè, pou m pa ede moun yo, men moun yo se fanmi m yo ye, m pa ka kite yo nan pwoblèm. Izolan, ban m di w yon bagay, se ou k mèt dosye a kounye a. Se ou k mèt dosye a. E se pou yo te toujou konnen ke w la. Pou yo pa foure dwèt nan je fanmi w. Mèsi bokou. Byenvni nan katriyèm parèt bilten enfòmasyon nou pou jounen jedi ki se 23 jiyè 2020. Rapidman, kèk prensipal pwen k ap domine aktyalite a. Komisè gouvènman bò kote tribinal premyè enstans Pòtoprens lan, Mèt Jacques Lafontant voye lèt demisyon l tou louvri bay premye minis jistis ak sekirite piblik la, Mèt Rockfeller Vincent, ayè mèkredi 22 jiyè 2020 an, kote ansyen chèf pakè Pòtoprens lan raple nan lèt la ansanm fè yo te repwoche minis jistis la depi lè li te komisè gouvènman Kap Ayisyen nan lane 2006, epi pwofite raple tou nan menm lèt la tout repwòch ki te peze sou do minis jistis la, Mèt Rockfeller Vincent, kòm moun ki te enplege nan zak koripsyon ak liberasyon ilegal sou administrasyon ansyen minis jistis Henry Mage Dorlean ak Paul Denis nan lane 2009. Premye minis ayisyen an Joseph Jouthe rann yon vizit ayè mèkredi 22 jiyè 2020 an nan palè jistis yon mannyè pou te jistifye epi gade nan ki kondisyon pwofesyonèl lajistis yo ap travay. Nan sans sa, minis lan fè konnen ke bon jan dispozisyon pral pran pou palè jistis la travay nan lapè ak bon jan sekirite. Sou menm bò sa, batonye lòd avoka Pòtoprens yo, mèt Monferrier Dorval kontinye ap pèsiste pou mande relokalizasyon palè jistis la nan Pòtoprens. Dosye 2 jèn dansè yo, Nancy Dorlean ak Sébastien pou pi piti 3 moun gentan jwenn lib arestasyon yo nan kad dosye sila, daprè pòt pawòl annapre Polis Nasyonal Dayiti a, Garry Desrosiers fè konnen malgre Robert Harry Brétout bay tèt li jiskaprezan kontinye ap fè rebèl, li di li pa vle kolabore ak ankèt DCPJ ap mennen sou dosye 2 jèn dansè yo. Lòt pwen nan aktyalite a, blòk avoka angaje pou liberasyon prizonye politik yo nan kad respè dwa moun envite laprès an jeneral nan yon kòkennchenn rankont jounen jedi 23 jiyè 2020 an. Nan moman n ap pale la, sou plas Konstitisyon nan Channmas, nan lide pou mande jistis ak liberasyon prizonye politik yo, tankou ansyen depite Delma Thalba la, Anel Belizaire, Garrick Philemon. Edmond Jean Pierre Fleuret, pardon, se Melus Pierre Kilik, Estéril Mackenton ak Paul Joanel. Dosye sosyal, plizyè anplwaye ak sendikalis nan ministè afè sosyal ak travay pou pwoteste ayè mèkredi 22 jiyè 2020 an pou egzije mande ke revokasyon minis afè sosyal la Marie Yolette Nicole Altidor yo di ki pa peye yo 48 mwa aryere salè ak move trètman yo di y ap sibi nan enstitisyon sila. Kazèk ki soti nan plizyè seksyon kominal nan peyi a òganize yon sitin devan ministè jistis, ministè enteryè padon ak kolektivite tèritoryal ayè mèkredi 22 jiyè 2020 an nan objektif pou reklame 10 mwa aryere salè pouvwa an plas la dwe yo kote yo menase bloke seksyon kominal yo si an ka revandikasyon yo pa satisfè. Dosye elektrisite ke Direksyon Santral Elektrisite Dayiti, EDH, kounye a la sou kontwòl Polis Nasyonal Dayiti, ke pou moman n ap pale la, lapolis anpeche pwotestatè yo rantre anndan lokal EDH la epi kèk tan, depi kèk tan ke y ap pwoteste kont nouvo direktè jeneral la EDH la, Michel Présumé. Epi pou fini, plizyè sektè relijye nan lavi nasyonal la anonse ankò yon gwo mouvman pwotestasyon nan peyi a pou samdi 25 ak dimanch 26 jiyè 2020 an nan lokal la ak nan dezyèm vil, nan kapital la, padon, ak nan dezyèm vil peyi a, Kap Ayisyen, nan objektif pou kontinye denonse nouvo kòd penal imoral prezidan Repiblik la Jovenel Moïse ap vle enpoze ou di mwens adopte, vle adopte a peyi a. Mesye dam, oditè, oditris, telespektatè, telespektatris, se la nou mete yon bout ak bilten enfòmasyon nou pou jounen jedi ki se 23 jiyè 2020 an nan mikwo pou te prezante w bilten enfòmasyon sila. Sèvitè w Saint Amour Fosman, pa debranche, toujou rete konekte ak chèn 4 la chèn 30 pou swiv gwo emisyon pa w la Maten Deba. Deja bon lajounen tout moun, a demen pou yon lòt bilten denfòmasyon. Merci Monsieur Saint Amour. Bonjour à Gracia Romain pour la page internationale. Bonjour Gracia. Bonjou Louko, bonjou tout moun, byenvini nan paj entènasyonal la. Jodi an se jedi 23 jiyè 2020. Rapidman, men kèk pwen k ap domine aktyalite a nan mond lan. Nan peyi vwazen, Prezidan Medina inogire yè yon otowout yo rekonstwi, yo elaji. Se Navarrete Puerto Plata. Otowout sa genyen yon nouvo ekstansyon ki se 46,8 kilomèt. Menm ayè a, Prezidan Medina, ki nan fen manda li, inogire 5 lòt otowout ki tou prè rejyon Cibao. Lòt aktyalite ap mennen nou nan peyi Lachin, jodi jedi an peyi Lachin voye yon wobo sou planèt Mars. Wobo sa pwal eksplore planèt Mars pandan 90 jou. Wobo sa ale sou planèt Mars nan yon fize ki dekole nan baz Wenchang ki sou yon zile nan peyi Lachin. Prezidan Etazini an Donald Trump anonse ke Depatman Lajistis pwal ogmante kantite ajan fòs de lòd federal yo nan vil Chicago. Desizyon sila a pran nan objektif pou konbat kriminalite ki genyen nan vil Chicago. Toujou nan peyi Etazini, administrasyon Trump lan mande peyi Lachin pou fèmen konsila jeneral yo genyen nan vil Houston nan. Administrasyon Trump lan di yo pran desizyon sa pou pwoteje pwopriyete entelektyèl avèk enfòmasyon prive pèp ameriken an. Administrasyon chinwa a deja pwomèt yo pwal replike. Nan peyi Nijerya, 5 anplwaye ONG mouri, 5 anplwaye ONG sa yo te kidnape nan mwa jen an nan nòdès peyi Nijerya. Gwoup teworis Boko Haram revandike kidnapin avèk tout lanmò 5 anplwaye ONG sa yo nan yon videyo. Pou fini, men lis 3 peyi kote kowonaviris plis layite kò l. Premye peyi se peyi Lèzetazini kote 4 038 967 moun deja kontamine nan kowonaviris, 1 199 314 moun geri. Men genyen 145 384 moun ki mouri nan kowonaviris nan peyi Etazini. Dezyèm peyi an se peyi Brezil. Brezil li menm li genyen 2 231 871 moun ki kontamine nan kowonaviris, 1 532 138 000, 1 milyon, padon, 532 838 moun geri nan kowonaviris nan peyi Brezil, 82 890 moun mouri nan kowonaviris nan peyi Brezil. Twazyèm peyi an se peyi Lend, kote peyi Lend li menm li gen 1 288 685 moun ki kontamine nan kowonaviris. Li genyen tou 782 607 moun ki geri nan kowonaviris. An menm tan peyi Lend li menm li genyen 29 861 moun ki mouri nan kowonaviris. Etazini, Brezil, End se 3 peyi sa yo ki pi touche nan moman an pa kowonaviris. Mèsi tout moun, se la nou mete yon bout nan paj entènasyonal la, se te zanmi w Kevens Romain Gracia. Mèsi pou ekout ou, rete sou Radyo Eklè. Pa egzanp, gon zanmi m ki di m fè konsta a, mete gaz nan machin ou isit, lè w ap woule l w ap wè jan l woule. Trè byen. Mete gaz nan machin ou an Repiblik Dominikèn, woule l w ap wè diferans lan. Se klè, se klè, se klè, se klè. Sa vle di ke nou menm ki se konsomatè, li enpòtan pou nou mete tretman nan motè nou, paske jan bagay la ye la, m gen enpresyon ke. Se yon sèl bagay ou ka fè, mete tretman. Mete tretman an lè w ap fè gaz, sitou nan ponp. Paske lè sa a, ou mete tretman avan, epi lè gaz la ap ponpe, ou konprann, li kankou li blende l. Li kankou li blende l. Men sa kote pwoblèm sa soti? Non, li klè, bon gaz yo, bon, Sendomeng nan nivo l. Gazolin ki la kounye a, gon sant tèt chaje. Paske gaz ki isi a, ou pa jwenn ni, pa egzanp, Ozetazini, menm si se gazòy. Gazòy la pi bon. Answit, gen 2, yo te fè l yon lè isi, 2 kalite gaz. Wi, wi. Premium, bagay. 95, 91, bagay. Epi bagay la vin tounen a zewo ankò. Donk se sa k fè tou. Kounye a pa konn sa k 95, sa k 91, sa k 94, sa k 92, 93. Non pa gen sa. Pa gen nimewo. Se sa k pi mal la. Non men se sa k pi mal la ou jwenn. Non ou pa ladan l menm paske ou pa nan nimewo menm. Ou atè. Men sa k pase. Ou konn ki kote, ou konn nimewo w? Atè. Atè. Men èske n pa rann nou kont tou machin yo kraze pi rapid? Lontan, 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 lontan. Machin yo kraze pi rapid. Nou konn sa deja. Nou konn sa deja. Nou konnen. Sitou nèg ki viv nan plizyè peyi. E sitou pa bliye ke nan kesyon gaz la, gouvènman fèk chanje de distribitè oubyen de distribitè, pa menm distribitè. Distribitè. De founisè. Founisè, ok. Founisè, ok. Paske avan se te sektè prive a ki t ap yo menm kòmande gaz la, kounye a se gouvènman li menm pèsonèlman atravè pi bèl rich. Donk nou ta dwe. An fèt ta sanse genyen. Nou ta dwe genyen pi bòn kalite a. Non, e pa vre monchè. Si w ap chèche. Non men si w ap chèche pi bon, non, si w ap chèche pi bon deal. Si w ap chèche pi bon deal. Si se te sektè prive a ki t ap pran l. Li te ka nan chache pi bon deal pou fè plis kòb. Li klè ke te ka pran yon gaz de movèz kalite. Se sektè prive tou men se gouvènman. Wi. Ok, sa sektè prive a konn kòmande a, w ap wè ke gaz la diferan jodi a. Odè gazolin nan, se pa menm odè a. Epi koulè gaz la tou pa menm koulè a. Avan w ap wè 2 galon diferan. W ap wè yon galon, galon avan an, li te klè, gaz la klè. Men galon kounye a, galon gaz kounye a, li nwa nèt. Nwa nèt. Nèt. Ke swa gazolin, ke swa dizèl. Se bagay rejè. Ok. E nenpòt ki moun kapab al fè konsta a atè a, nan moun k ap vann gaz nan lari a. Ok, nenpòt ki moun. W ap wè ke koulè gazolin nan, se pa menm koulè gazolin sa te ye avan. Koulè dizèl la e pa menm koulè sa dizèl la te ye avan. Nenpòt ki moun. Epi gazolin Men alò, men tande, èske koulè yo pa bon, depandaman de peyi. Gon pwoblèm, gon pwoblèm. Gen de kote, gen de kote dizèl la se pa, e pa vè li ye. Nou konn pwoblèm nan mesye. Nou konn pwoblèm nan, nou pa ka rezoud li, men nou konnen l. An gwo nou konnen l. Gaz ki pi mal la, rejè a. Bon, ban m pran yon egzanp. Se kankou ou fè kafe. Se kankou ou fè kafe. Ou fin koule kafe a, ma kafe ankò, ou met dlo ladan l pou fè yon dènye men. Se li menm ki vin. Wi, se li menm ki rive. Se kafe a twò fò pou timoun yo. Wi. Ok, nou menm se toujou, jisteman, lè kafe a fin koule, yo bay granmoun yo. Non, mesye, nou pa ka, nou pa ka di n ap fè peyi epi pou nou. Non, li la konsa, li la kèk tan. Non, men. Non, sa la kèk tan. Men non, le fè ke l la. Mesye. Non, kòmsi li la kèk tan. Tèt chaje n ap di la, wi. Wi, li la kèk tan. Kòmsi, yo pa ka. Pa gen kontwòl sou anyen la. Ekoute m la, mesye, le peyi n'est pas dirigé. Pa gen pèsòn moun ki gen kontwòl anyen la. Ah, non, mesye. Non, mesye. Pa gen pèsòn moun ki gen kontwòl anyen la. Klè. Menm pe k kòmanse peyi tout lòt peyi yo, se menm pe sa k kòmanse pa nou an. Jodi an, donk nou pa ka gon tretman. Jodi an, tout nèg se kesyon enterè. Non, peyi a pa la ankò, peyi a pa la. Jodi an, tout nèg la, jodi an, se enterè pèsonèl. Ok? Tout nèg la se enterè pèsonèl, enterè de klan. Un kleren de baz, de gwoup, de sektè. Retire nan men A, mete nan A, nan men A prim, paske A prim sèvi plis. Ki A, ki A prim vini avèk move kalite. Pa, pa, se pa sa ki enpòtan. Se jan l sèvi an ki pi enpòtan, se pa sa, sa l ap bay kòm sèvis la. Se yon grenn bagay pou nou dakò, fon lòt batay. Oubyen fon nouvo, m pa konnen, fon nouvo batay. Ou klè, se yon lòt batay. Se yon lòt batay. Ou, fòk ou klè. Koute, mesye, ou pa gen anyen. Louko se di, se anyen menm ou pa gen, pa gen, pa gen enstitisyon. Pa gen anyen menm. Koute, ou pa eta nan inivèsite, ou pa, poko janm gon peyi ki avanse, ki eklate, ki devlope, i kòmanse lekòl. Se inivèsite a, se nan inivèsite a pou ale pou wè. Non, men se la, wi. Se menm, se la plan peyi a trase. Se pa menm dwayen ki retounen ankò. Se la plan peyi a. Se pa menm, e pa menm dwayen. Konbyen ane l genyen? Se la plan. Se la tèt inivèsite a ye, wi. Men yo repwoche l yon pakèt bagay, men se li ki. Ah, koute, l ap toujou gen eleksyon. Antouka. Se tankou Dadou Janba. Ebyen. Selil yo. Wi, wi, non men tande, men Dadou Janba li menm se yon pwoblèm. Non men tout selil yo, ale, son kolèj k ap vote. Tout ekip nèg yo se menm nèg yo k ap defann menm enterè. Se yon bagay, se antre yo menm bagay. Wi, enben sa vle di ke y ap toujou met moun nan, menm moun nan, paske se yo k ap vote. Fò m di w la, Dadou li menm, li menase yon sanksyon avi la, wi. Nou te pale sa deja isi a, nou konn sa l ye deja. Platini gentan fò kòb nan bagay la, yon pakèt nèg. E li riske trennen dotre moun dèyè l. Ki konnen. Ou pa wè Dadou annik pa nan federasyon epi tout bagay poze. Èske w tande pale de Dadou lajistis bagay konsa? Ou wè tout bagay poze. Non, entènasyonal la ap kontinye wi. Wi men. L ap kontinye wi. Se pa menm rit la. Non, non, entènasyonal la li menm l ap kontinye. Bagay la te pi cho, li tonbe. Li te pi cho isit. Non, men dosye ap vanse. Nèg isi pa gen anyen pou yo te pi cho. Paske sanksyon li menm. Nou te klè nan bagay la, bagay la se yon bagay entènasyonal. Sanksyon li te pran pou te pèmèt ke ankèt mennen pou kapab jijman fèt. Lentènasyonal. Wi, lentènasyonal. Men isi pa nan anyen non. Ki bò? Tout ou wè nèg isi t ap chante, t ap pale anpil. Se yon bagay entènasyonal. Non, nèg isi, pa egzanp, m tande chèf paketye isi yo mal pou laplipa, depi laprès kòmsi pale yon pakèt bagay oubyen reklamè piblik pale, Nèg isi pa fè anyen. Epi yo fè yon aksyon pou kalme lè firè epi answit tout bagay kalme. Bagay yo te ri pou te ri. Non bagay la monchè. Ban m di w, wè si yon tayè ayisyen byen fè yon rad ki mache, yon ti blan la fè ti blan an mete rad la. Mete rad la. Tout moun mete l. Tout moun mete l, ya. Menm jan nan kowonaviris, potko gen kowonaviris nan peyi a menm depi janvye non peyi a maten dat. An janvye nou potko gen kowonaviris. Non pat gen bagay konsa. An janvye m wè nèg met mask yo nan figi yo. Wi. Ki sa k pase? Y ap gade televizyon. Yo wè blan met mask. Blan mete mask. Depi janvye potko gen kowona menm. Ayisyen yo dwe. Antouka m panse ke jodi an, fò nou antann nou sur le progrès et l'avenir de ce pays. Ok? Fò nou antann nou sur le progrès et l'avenir de ce pays. Nou pa ka kontinye ap desann konsa. Epi, yon sa ki di an, se ke tout moun admèt li. Tout moun aksepte l. Fò nou goumen anpil e travay nou an, li anpil. Madam, mesye, batay la anpil. Le redressement d'Haïti, m p ap ba nou manti, se pa l'œuvre, se pa le travail de seul homme, d'une femme, d'une seule femme, c'est le travail d'une équipe, de toute une nation. E fò n goumen pou n kapab aller vers le progrès de ce pays et l'avenir de ce pays. Fò n gade avni peyi a. Men èske nou konnen tout sa n ap di yo la a, li gen yon sèl denominatè komen? Se lanmou ke w gen pou peyi a. Èske w renmen peyi a? Èske jodi a chak moun ki nan peyi a wè Ayiti tankou se yon manman, tankou se yon madanm, tankou se yon pitit gason oubyen yon pitit fi ke l genyen? Lanmou ke w genyen anfèt nan kè w pou peyi a. Èske nou aprann damou avèk Ayiti? Èske nou, paske pa bliye ke lè w damou yon moun, premye bagay ki gen pèmèt nan tout se respekte l, ou dakò? Yeah. Wè lè w renmen yon moun? Premye bagay la se respè. Premye bagay la se respè. Respè. Mentnan si n ap mande respè pou peyi a, fò nou kòmanse dabò pa renmen peyi a. Damou Ayiti a. Madam, mesye, fòk li pa nan kè nou. Jodi a, madam, mesye, nou pa kapab gade peyi a sèlman jodi a non. Fò n gade pase nou an tou, fò n gade fiti nou. Dayè, èske nou janm rann nou kont ke nou se yon peyi ki soti lwen? Gen anpil san k koule pou Ayiti la jodi a. Gen anpil batay ki mennen pou Ayiti la jodi a. Kisa nou fè de batay zansèt nou yo? Ki travèse dè mòn, dè plèn, dè vale, ki pran dè imilyasyon, ke yo fwete, ki goumen, san yo koule. Gad jan Tousen move. Epi jodi a, yo kite sa nan men nou. Medam, mesye, nou pa ka bliye sa yo non. E aprè 1804, vin gen lòt batay, paske loksidan pa ka kite Ayiti an pè. Nou pran okipasyon. Laprèv, gade dèt la pou wè. La dette d'Haïti. Yo pa fè w kado l non. Ou pran endepandans ou. Epi ou pran l, epi yo mete tèt yo ansanm, yo di w, ou gon dèt pou peye. Dette de l'indépendance ke se yon bagay yo envante. Kòman m fè pran? Ou pa ban mwen l, mwen pran l, epi ou fè m peye. Ok, sa di ke nou gen, rekonèt li. Nou gen dèt endepandans lan ki son pwa lou anfèt sou do n. Men pa bliye jodi a tou, Ayiti ap peye endepandans sa wi. Jiska prezan les pays de l'Occident pa janm dakò ke se Ayiti ki konbat anfèt la plus grande armée de l'époque. Laprèv, ou wè, ou wè, laprèv, kisa Desalin reprezante pou yo? Anyen. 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 Vle di ke batay nou anpil. Lafrans sitou. Madam, mesye, batay nou anpil. Donk fò nou goumen, madam, mesye, pou le progrès de ce pays. Epi pou nou kapab asire ke nou gon bèl avni, yon pi bon avni. Paske, madam, mesye, pèp ayisyen pa merite sa. Pèp ayisyen merite mye. Mwen menm mwen klè sou li. On nèg ou ka, ou ka, ou ka tout sa w ye nan peyi a. Ok, ou ka tout sa w ye nan peyi a. Men jodi a fò w dakò tou, apati de istwa nou, apati de pase nou, pèp ayisyen pa merite sa. Ok, le peuple mérite beaucoup mieux que ça. E jodi a m pap ba nou manti, si n pa met tèt nou ansanm, se foutu. Avèk ki kouraj ke jodi a ou menm ki fè pati de jenerasyon sa a, pou gade ke jenerasyon pa w la prale, epi n pa kite anyen pou sa k ap vini an. E sa k ap vini an deja nan wout. M pap ba w manti, se yon lòt goumen ankò wi pou kapab restore cette nouvelle génération. Lòt goumen ankò wi, madam, mesye. E ti batay nou anpil, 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 anpil. E ti nou nan faz kote ke peyi a dechire, peyi a dezekilibre, peyi a pa egziste, kòmsi twòp divizyon, il y a trop de fossé. Le peuple ne vit pas, Haïti ne vit pas, Haïti n'existe pas. Apprenons à aimer ce pays. An nou renmen Ayiti tankou n te renmen manman n, tankou n te renmen papa nou, tankou n te renmen frè n ak sè n, tankou n te renmen mennaj nou, madanm nou, pitit nou. An nou aprann renmen Ayiti konsa. Paske lè nou arive genyen lanmou sa a pou peyi a, menm jan w te renmen manman w, papa w, frè w, madanm ou, pitit ou, w ap gen respè pou li. W ap gen respè pou li. E lè sa tou, pitit pitit li yo tou ap gen respè pou li. Paske depi gen lanmou gen respè. Chèm Ayiti. E chak kote ki gen lanmou pa gen respè, ou wè sa ki sa k pase? Fwaye kraze. Tout baz yon fwaye, madam, mesye, se lanmou e respè li ye wi. Dans les bons comme dans les mauvais moments wi. Yon fwaye jodi an ki pa gen respè, menm si gen lanmou vre, li kraze. Donk depi gen lanmou, respè ap vini. E lè sa a, w ap ka gade anfèt kote w ka ale. Poukisa Dominikani jodi a nan nivo sa a? Paske il y a l'idéal dominicain. Ti dominiken li leve yon jan. Yo mete Dominikani an nan tèt li menm. Depi lekòl, depi nan Yo mete l nan tèt li. Timoun, matènèl. Klè. Donk nou gen anpil travay pou n fè, madam, mesye. Nou gen anpil efò pou n fè la jodi a. Anpil efò. Men se grav. Kwè ke jodi an vrèman, vrèman ou gen yon pèp ki prèske pa egziste. Pèp la ajenou. Jodi a Ayiti ajenou. Ayiti ajenou. Tout sa w pa t atann ou t ap tande de peyi a, se yo w ap tande jodi a la. Tout sa w pa t atann ou t ap viv de peyi a, anndan peyi a la, se yo w ap viv jodi a la. Ki lè n ap di halte la? Ki lè n ap pran konsyans sa a? Antouka, ann gade Alò, le pire, le pire, sa w pa ta, sa w pa t espere tande, w ap tande de li an. Nan, gen de ka, se pa pitit peyi a menm ankò, wi. Men, nòmalman. Se yo menm k ap di l de li ankò. Se yo k ap vann, non sèlman movèz, m te ka imaj de peyi an, men se yo menm k ap pale mal de peyi an tou. E y ap poze des actions pou mete peyi an o pi mal. Paske n pa renmen peyi an. Ok, ann ale. Ann al nan dosye rapidman la, rapid, rapid. Jodi an, nou te sipoze genyen lansyen prezidan Joseph Michel Martelly kòm envite a l'émission Matin Débat. Donk, yè maten, le président a appelé e pou dekòmande. Ok, alò, sou entènèt la, deja te genyen anpil moun ki te deja dispoze pou te patisipe nan deba nou ta pral genyen avèk lansyen prezidan Joseph Michel Martelly. Ok, yè, à la dernière minute, le président a dekòmande paske li fèk antre, gen anpil ijans, gen anpil reyinyon, e li di tou ke li bezwen anpil tan pou Matin Débat. Ok, Pè Maten. Donk, prezidan Martelly di ke li bezwen anpil tan pou Matin Débat. Li p ap vin la pou l fè yon bout emisyon avè nou. Li p ap vin la tou pou l nan kouri e pou l nan prese. Donk, olye ke li vin nan maten deba pou l fè yon emisyon nan kouri, nan prese, pito ke nou planifye donk lòt randevou. Bon, jiska prezan, e nou poko planifye lòt randevou a, men jodi an, moun ki t ap tann ke nou te genyen lansyen prezidan Joseph Michel Martelly, enben li p ap avèk nou jodi a, donk nan kad emisyon Maten Deba. Oke. Ayiti, jistis. Le commissaire du gouvernement au parquet de Port-au-Prince, Jacques Lafontant, démissionné, mais accuse le ministre de la Justice, Monsieur Rockefeller Vincent. À quoi peut-on s'attendre? À rien. Yè maten la tout m pa konnen e gen yon atik la ke yo voye ban mwen. Laprès kanadyèn jodi a la ap gade sa k ap pase nan peyi a an Ayiti. Yo fè yon deskripsyon de peyi a. Se tankou se anfèt se yon peyi pa gen ki pa gen moun menm ditou. Tèlman ke pou laprès entènasyonal, sitou laprès kanadyèn, yo konprann ke Ayisyen jodi a ap viv yon sitiyasyon ki trè difisil. Men pa gen moun vrèman. E de fèt, jan l parèt la la, madam, mesye, de skandal a skandal, de demisyon an demisyon, mwa je me demande èske le prezidan Jovenel Moïse pral kapab kenbe avèk sa k ap pase la yo, oke, nan anndan lakay li, anfèt, nan gouvènman pa l la. Nou konn tout istwa a deja avèk lè de zòm. Le komisè Jacques Lafontant, atravè yon mesaj vokal, li te eksprime, anfèt, fristrasyon l, li krache dezakò l, egalman ensibòdinasyon l a minis Rockfeller Vincent, nan kad mesaj vokal sa a. Sou yon lòd ke minis lan ta ba li pou l ta fè yon apèl sou yon dosye de jistis e yon rapò avèk lansyen depite Arnel Belizaire. E de fèt, komisè Jacques Lafontant, nan mesaj vokal la, ou wè ke l ale trè lwen, li di ke tonnè kraze m p ap fè bagay konsa. E de fèt, lapèl a ete fèt, madam, mesye, sur le dossier de Arnel Belizaire, ansyen depite de la Repiblik. Nou menm isi an nan Maten Deba, nou t ap gade. Dans moins de 24 heures, le ministre de la Justice, mesye Rockfeller Guerre, Rockfeller Vincent, s'est adressé dans une correspondance au commissaire du gouvernement Jacques Lafontant pour lui dire, Surveillez-vous! E mwen ki chèf ou. Ou pa gen dwa jodi a. Antanke sibaltèn. Antanke sibaltèn pou ap pran pozisyon sa a. C'est une lettre en fait, madame, monsieur, comme lettre de blâme qui a été très dure. Non seulement dure pour Jacques Lafontant comme jeune garçon, mais dure également pour la République. Paske jodi a, les affaires de l'État, se grav pou wè ke y ap trete Atè a. Atè a. Nan labou a. Ok. Nan fatra. Y ap trete nan fatra. Se domaj, madam, mesye. E nou menm isi nan Maten Deba nou te di, si Jacques Lafontant gen madanm, li gen pitit, kòm komisè de gouvèneman, ki te gen pozisyon sa preyalableman atravè yon mesaj vokal, apati de sèt lèt de blam, pa gen okenn jan pou komisè Lafontant rete si l gen nen nan figi l kòm komisè gouvènman. Enben, qu'est-ce qui se passe? Men pa bliye, avan pwoblèm sa te vin poze ant komisè Lafontant, dans le cadre de la nomination de mesye Rockfeller Vincent à la tête de l'ULCC, E lè sa tout pèp a ta vin aprann ke yo te anfèt le commissaire anfèt mesye Rockfeller Vincent a été révoqué pour incompétence. Enpwodiktivite. Enpwodiktivite. Pour des choses drôles. Des bagay dwòl. Ok. Donk au parquet du Cap Haïtien. Sa nèg nan nò li ye. Non pè. E lè non l rive sou tab la pou l vin direktè ULCC pou l ranplase Mèt Claudy Gassant, tout dosye Rockfeller Vincent monte sou tab la. Men kòm Jovenel Moïse c'est lui le président de la République, lorsqu'il est attaché à ses amis, a moun ke li fè chwa de yo, li kanpe dèyè l paske se kanmenm l'attitude d'un président. Peu importe sa moun nan gen sou do l. Peu importe moun sa moun nan gen sou do l, depi nome Jovenel Moïse fin nome moun nan, li kanpe dèyè l. Se pa l'attitude d'un chef d'État. Ok, maintenant, le commissaire Jacques Lafontant, en moins de 24 heures après la lettre de blâme du ministre Rockefeller Vincent. C'est retorqué dans une correspondance confirmant sa démission. Enben se avili, li avili minis Rockefeller Vincent. Mentnan, Esaïe deja devan ministè de la justice. Mentnan, komisè Lafontant avili un ministre de la justice, Rockefeller Vincent. Se pa sèlman dosye revokasyon Okap la non. Nou pral li lèt la la pou wè sa komisè Lafontant di ladann. Quelle sera la réaction du président de la République? Paske madam, mesye, pa bliye, on parle de ministre de la justice. De la justice. Jodi a pa bliye ke nou toujou di l, Ayiti pa non vaz klo, Ayiti gen zye k ap gade l, y a l'international qui nous regarde. Kijan anbasad yo pral wè sa, yon minis de la justice ki gen tout dosye sa yo sou yo? D'ailleurs, le ministre de la justice Rockefeller Vincent, à partir de cette déclaration faite par le commissaire du gouvernement Jacques Lafontant, kijan l pral fè kanpe nan laprès paske yon jounalis serye pa kapab nan konferans de près avèk Rockefeller Vincent. Ah, pou pa gen anpil kesyon pou poze. Ah, men minis la gen anpil kesyon pou l reponn. Ah, ben sa, se byen maten. Ah, wi. Lè m fin tande lèt sa, ou konn kisa m di? Byen maten. Oh, paske se mwen ki te rele José. Trè byen. Ou konn kisa m di? E komisè gouvènman an bay demisyon l. E sa talè. Men komisè gouvènman an revoke minis la. Ah!